Ou pa dwe sèvi a bagay mond lan, mache sal sou moun cheri. Apre sa, lè w pa ka marye, ou di konsa, yo pa vle w marye, y ap fè maji dèyè w. Pou m ap rive sou ou tou santi swe, tou sal, tou lèd. Sa enfo, yo di w non, ou di wi. Epi apre sa m pral di w, papa mwen gen kay avèk anpil tè. Tout sa k sou tè a se pou Bondye yo ye, tout bagay nèt se pou Bondye yo ye. Humm. Kòman m pral fè gen kè di bagay sa yo? Lè w al nan yon travay, pou jan yo prezante w sèlman yo gentan pa pran w. Di yo Senyè sa m fè m ap peye. Pa pran swen kò nou epi lage chay la sou Bondye. Mwen Bondye m nan se yon Bondye ki pwòp li ye. Bondye pa m nan mwen menm se yon Bondye ki pwòp li ye. Nou menm an Ayiti, pi fò legliz Ayiti yo, yo fè nou konnen ke lè ke n ap sèvi Bondye, bon menm politik nou pa ka fè. Ah! Kretyen pa ka fè politik non. Sa fo. Sa k fè m nan eta sa? Letènèl, Bondye di nan pawòl li, imediatman ke w wè nan ofran w yon bagay ki pa bon, ou ka toujou di l sa. Men avèk anpil pasyans, anpil tolerans, anpil sajès. E sa l di wi. Mwen pa ka nan parèt tankou se ou menm ki mèt moun nan, ou konn lavi moun nan, ou konn tout rezon ki fè li pran kèk desizyon nan lavi l, ou parèt konsa, ou pral nan lanfè, ou pral nan lanfè, ou pral nan lanfè, ou pral nan lanfè konsa. Si Bondye t ap, menm jan w ap fè a fwa a sò w ap di konsa, ah, e Bondye ap sèvi, w ap fè tèl sesi, w ap fè tèl sesi bagay. Si Bondye t ap di ou menm, w ap sèvi Bondye epi w gen panse sa yo. M pa menm rive sou bagay chanèl non. W ap sèvi Bondye epi w gen panse sa yo. W ap priye Bondye pou yon lòt pou di pou satan avili l. W ap di yo to ou ta satan gen pou l avili nou. Sa se konpòtman kretyen? Tell me. Èske sa se konpòtman kretyen? Pou w ap priye Bondye pou di a sa. Valè fo. Sa. Reje yo. Li pap janm anyen nan vi li. W ap pwononse de bagay avèk lang ou, ou konn ki pouvwa lang ou genyen, ou konn ki pouvwa lapawòl ou genyen. W ap pwononse sou yon moun konsa. Rete an silans, l ap konbat pou ou. Ret sou chemen, l ap konbat pou ou. Fè kè w poze, l ap konbat pou ou. Chante lwanj li pandan l ap konbat, oh oh. Ret an silans, l ap konbat pou ou. Ret sou jenou, l ap konbat pou ou. Fè kè w poze, l ap konbat pou ou. Chante lwanj li pandan l ap konbat, konbat pou ou. Vin nan prezans li, chèche, chèche fas li, chèche fas li, adore li. Vin nan prezans li, chèche, chèche fas li, chèche fas li, adore li. Vin nan prezans li, chèche, chèche fas li, chèche fas li, adore li. Vin nan prezans li, chèche, chèche fas li, chèche fas li. Ret an silans, l ap konbat pou ou. Ret sou jenou, l ap konbat pou ou. Fè kè w poze, l ap konbat pou ou. Chante lwanj li pandan y ap konbat, konbat, oh. Var Info. Nou konnen destine nou, konprann, se le paradis, le ciel, etc. Epi nou di sou tè a la, mwen menm m pa bay moun regle anyen pou mwen. Dayè se pou syèl mwen m ap travay. W ap travay pou syèl ou kòman? Pandan ke lè w wè yon moun nan bezwen, paske l se yon vodouyizan ou pa ede l. Var Info, yo di w non, ou di wi. Ou gen manje lakay ou, plen manje lakay ou. Epi yo menm y ap sèvi lwa kote a la. Y ap pase jounen an nan grangou. Ou gen manje a lakay ou, ou pa ba l manje, ou pa ede l. Epi ou bezwen sanble a Jezi? Ou ta lòkò. Ki Jezi? De ki Jezi w ap pale? E ke tande nou, nou pa li Bib la, nou pa wè mòd de vi Jezi t ap mennen. Jezi se yon enfliyansè l te ye nan tan pa l la. Se yon enfliyansè l te ye. Mache tout kote. Al tout kote. Nan ti fèt k ap fèt pi ba a la, l al ladan. Li chita l bwè. Li bwè avèk yo epi l ap ba yo levanjil la. E sa l te konn fè. So, kòman ou menm, vi kretyèn ou ye? W ap rele tèt ou kretyen, ou pi blan ke lanèj lan? Sanble Jezi se dezyèm. Kòman ou pral sanble Jezi? Èske si yon dimanch maten ou pral legliz, ou wè moun nan wout lan ki bezwen èd ou, ou nan pozisyon pou w ede l, men dèske w konnen w ap rive an reta legliz lan pou moun pa obsève w? Epi w di, a non, se jou legliz mwen. Jou legliz mwen, m ap an reta, m p ap pèdi tan pou anyen. Sanble avèk Jezi plis chak jou. Nou pa ti mizik nou renmen tande konsa. Nou renmen chante l anpil. Epi kè w sal konsa, w ap pran swen deyò, w ap mete gwo jip long ou, w ap mare tèt ou, ou konprann, senp tankou dlo. Epi kè nou. Menm satan etone. M gen enpresyon chak tan satan wè w pa chante li di my boy! That's my man right here. Mantalite nou, se li menm, se youn nan bagay ki primòdyal pou nou chanje lakay nou. Imedyatman ke mantalite nou chanje, jan nou ye a kounye a nou pral eseye enfliyanse yon lòt konsa. Nou pral enfliyanse, enspire, enpakte lavi lòt moun. Var Info. Enfliyanse, enspire, enpakte. 3 mo sa yo. Fè yo nan kominote w, nan fanmi w dabò, nan kominote w, nan antouraj ou padon, nan kominote w, epi apre sa w ap wè chak grenn moun sa yo ki vin gen yon nouvo, li kòmsi mindset yo chanje, yo chak pral fè menm bagay la, enspire, enpakte, enfliyanse. Epi w ap wè, n ap gen yon jenerasyon baz mwen ki p ap menm jan avèk lòt jenerasyon. Var Info, klere je yo. Imedyatman ke mantalite nou chanje, tout rès bagay yo ap vini. Leve w pi wo, m leve w pi wo. Var Info, yo di w non, ou di wi. M leve w pi wo, m leve w pi wo, leve w pi wo. Yeah, yeah. M leve w, m leve w, m leve w, m leve w pi wo. Var Info. Yeah, yeah. Wi, mwen leve w, leve w, leve w, leve w pi wo. Leve w pi wo. M ap leve w pi wo. Tout kote m pase, pou m rakonte mèvèy ou nan lavi m. Ou bon pou mwen, Papa. Ou bon pou mwen, Yahweh. Info, klere je yo.